Guys, jodi a mwen egzakteman yon kote ki rele Benè, nan misyon ansanm avèk pastè epi kòmandan Antoine. So, nou kapab wè anpil moun e konnen sa deja, avèk patnè m la, nou Benè, e m ap kite egzakteman kòmandan salye nou. Kòmandan, kòman nèg ye? M ap salye tout oditè, tout oditwa, e donk, ki deja ap swiv nou, kòman sa ye? Bon, menm jan Jude di nou, donk, non mwen se Pastè Jean Pierre Antoine. Donk, nou nan zòn ki kote twazyèm seksyon nan Benè, nan zòn yo rele Savanèt. Donk, se la n ap enjoy nou, e se la tou n ap pwoklame e nou, la bonne nouvelle de Jésus-Christ, sa vle di pou n fè konnen kòman Jezi a bon e kòman li bon e kòman li gou. E sa k fè nou kontan pou ke pou nou salye chak moun k ap swiv nou. So, sa vle di jodi a objektif lan pou nou Benè se preche la bonne nouvelle. Sa vle di preche levanjil. So, m pa konnen petèt, kòmandan, kòman sa ye, kòman sansasyon an ye, e kòman ou menm kòm dabitid ou abitye vin Benè, èske w santi moun Benè renmen sa yo rele levanjil la? Bon, e, monchè, ti pa ti eksperyans ke m fè, avèk moun Benè, bon, m pa konnen si paske lè m vini, men, m wè yo trè enterese, yo trè enterese, e sitou lè dat konferans konsa, e w ap wè legliz la full avèk moun, la ou kapab tande, e sitou pou jan, lè konpa yo ap demare jan w tande a la, sa fè tout moun plezi, e lè w ap gade jèn gason yo, jèn fi yo, menm si yo pa konprann Bondye jan yo ta dwe konprann li, paske nou konnen andeyò yo, e mentnan pwovens yo toujou gon ti dekadans, sa vle di levanjil la manke pèse, lapawòl manke fè chemen. Men si pa egzanp la ta gen moun souvan e k ap takle yo, sa t ap mache. Ok. Paske yo vrèman enterese de sa. Paske depi w wè moun nan vini, se ke depi l vini, ou ka kapte l. E si l pa vini, men depi l vini, ou ka kapte l. Ou gen bon ti tan w ap fè Benè, pa vre? Wi, anpil tan, anpil tan. Anpil tan m ap fè Benè. E m p ap ba w manti, e m te konn ap fè Benè 2 fwa pa lane. Men m vin rive a sèt epòk, m ka gen 8 an depi m ap fè l chak ane. Men oparavan m te konn ap fè li, e 2 fwa pa lane. An 2000, depi 2000, depi 2000 n ap fè vwayaj Benè, n ap preche levanjil Benè a no jou. Byen, alò, mwen konnen ou se youn nan moun ki fè anpil eksperyans nan preche levanjil epi tou nan kesyon dadorasyon e louranj. Sou pakou devanjelizasyon ou menm e pèsonèlman, kòman ou santi vibe lan e lakay jenès lan jodi a? Bon, monchè, sa w di m nan se yon reyalite, men se yon bèl kesyon, men se yon bagay tèt chaje. Paske lè m ap gade jèn nan, m pa konnen se fason jan teknoloji a avanse a, e jan jèn yo tou yo manke de sipò oubyen tou sikatris peyi a, pa gen travay, donk sa pèmèt ke jèn yo, yo manke de sa yo rele matirite espirityèl. Lè m di matirite espirityèl, yo pa vrèman fokis yo sou Bondye jan yo ta dwe fokis li. W ap gade nan tan lontan, jèn yo te plis fokis yo. Lè w vin nan yon ministè, ou te konn ap jwenn 3, 4, 5 gwoup, chè dòm, lajenès, eksetera, 3, 4 koral ap chante. Men kounye a, nan kèk, plizyè ministè, lè w ap fè yon konferans souvan, w ap wè se lè pwogram nan, w ap wè youn ap rele lòt pou fè ti gwoup pou yo vin chante, eksetera. Men lontan, yo te fokis e sou levanjil la de plis. E se sa k fè ke nou bezwen priye pou yo e nou bezwen wè kòman nou ka ede nou, ede yo, antanke nou menm ki se son dè predikatè, predikatè evanjelis, pastè evanjelis e evanjelis senp tou, e pou nou wè kòman nou ka ede yo sòti nan sa. Men, foug lontan an, li pa anndan jèn yo, paske jèn yo vrèman, vrèman dekonsantre, dekouraje, e sitou lè yo pa jwenn moun k ap kwense yo e k ap kenbe yo nan lapawòl. Byen, mèsi. Alò, mwen konnen, kanmenm ou gen yon grenn konsèy, pou tout jèn, pou tout adilt, vyeya ki ap tande nou aswè a. So, paske jeneralman, gon pakèt moun ki pral gade videyo sa a. Ki konsèy ou t ap pote pou jenerasyon jodi a, e ki vle totalman bay Bondye vag, ki vle bay Bondye do, ki konsèy ou t ap ba yo pou yo retounen lakay yo vin jwenn Bondye? Bon, mwen menm konsèy ke m ap bay avèk chak jèn e avèk chak adilt, se retounen vin jwenn Bondye. Menm jan e Sofoni ap di li, retounen vin jwenn Bondye, paske san Bondye pa gen lavi. Avèk Bondye se lavi kontini. E sa k fè Bondye di nan liv 1 Pyè, m ta renmen wè tout moun sove. Men pou sove, li a gon kondisyon. Gen kèk eta ke ou ye de la povrete, sèlman Bondye sèlman ki ka retire w nan povrete sa. Ebyen, n ap bay chak moun e chak jèn konsèy. Tounen vin jwenn Bondye, sonje premye lanmou ke w te genyen an. Menm jan Bondye te voye mesaj sa a bay pèp Efèz la pou te di, sonje premye lanmou ke w te genyen pou w pa abandone premye lanmou an. Paske avèk Dye nou ferons des espoirs. Avèk Dye nou ka fè gran wout, nou ka fè gran chemen. E n ap gade nan sitiyasyon sitou peyi ke n ap viv la, si nou pa t genyen Bondye ki ap pwoteje nou, ki t ap ban nou lavi, e sa k fè m kwè nan vèsè sa a, paske li di m ta renmen wè tout moun sove, sa pwouve ke valè mechan ki gen anndan peyi sa a, si Bondye pa t avèk nou, ebyen nou te deja echwe. E m ap swete tout moun, ou menm ki te ale lwen Bondye, avanse vini pi pre Bondye pou w ka gen lavi etènèl. Se te konsèy pa m pou nou. Deja, mèsi kòmandan, e se te ansanm avèk ou, e tout moun se moun JRF. Mèsi.